Frè m, sè m yo, Ayisyen, anndan tankou deyò, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Sila ki nan lakou lakay yo, m konnen bagay yo mongonmen, bagay yo grav anpil. M fè on pase la, m fè on ti pale avèk nou. Men, kesyon m ta poze nou, kòman n santi nou? Tout bagay prale byen? Nou vle yo konsa? E pa vre? Nou vle yo konsa? Jan n ap viv la la? Mizè, kras, fatra, labou santi, kòripsyon, vyòl, vòl, piyaj, kraze brize. Se sa nou vle? Fòk yon moun pa ta gen santiman ditou. Fò l pa t leve nan yon fanmi ditou pou jan sitiyasyon peyi nou ye la, pou l t ap manje ak kè kontan, pou l t ap danse tout lajounen, pou l t ap dòmi wonfle pete, san l pa vèse anpe dlo. Dirijan yo, ou swadizan dirijan yo, pati politik yo, dirijan pati politik yo, sektè relijye a, sektè vodou a, sektè kòmès la, kòman nou santi nou? Moun de bra balan yo, nou santi n alèz konsa? N ap mache nan labou santi, nan fatra, n ap triye ti bout mamit nan fatra, pou n al lave, pou n vann, nou santi n alèz konsa? Pandansetan, anpil gwo kontra lou ap siyen nan do nou pou peyi an. Pandansetan, lè swadizan dirijan, y ap bay blan tout pouvwa sou peyi an. Mesye dirijan yo, sitou 9 manm CPT plis gouvèneman an, nou santi n alèz konsa? Nou pa pè pou kreye yon listwa, ekri bagay lèd de nou? Nou santi n alèz konsa anvan nou mouri pou lespri fè nou rakonte tout deblozay nou fè nan peyi a? Nou santi n alèz konsa pandan ke n ap bay blan meriken e tout dwa sou peyi an, se yo k pou deside pou nou, se yo ki dwe chwazi ki moun ki pou nan tèl plas, se yo k dwe chwazi si n dwe gen sekirite a si n pa dwe gen sekirite. Nou santi n alèz konsa, mesye? Nou santi n alèz konsa, lè n met yon vès blan sou nou, nou pa ka menm mache bò kote biwo nou ye, tèlman l ap sal, tèlman labou santi ap vole sou li. Nou santi n alèz konsa? Èske se pèdi n pèdi mounite nou, oudimwens se yon transfòmasyon ki opere nan nou, nan lespri nou, ki fè ke nou pa wè, nou pa konprann? E m ap di nou, gen yon tan k ap rive, ke nou vle l, ke nou pa vle l, fòk chodyè a chavire. E tout moun ap pèdi, Ayiti sèl ap genyen. Fòk chodyè a chavire, tout moun ap pèdi, sèl Ayiti k ap ganye. Nou p ap kapab aksepte pou jenerasyon k ap vin dèyè nou yo ap sibi menm sa n ap sibi yo. Nou se pèp ki pa gen bouda chita. Se jan yo te konn di lontan, se jwif eran nou ye. Donk se kay moun nou santi n alèz, menm lè y ap imilye nou, menm lè y ap mete chen dèyè nou, menm lè n ap vole nan pon, n ap mouri sur le champ. Men se la n santi n alèz. Nou vin viv san santiman. Nou vin viv san karaktè paske dirijan peyi nou, politisyen peyi nou met ansanm avèk kolon blan pou fini ak peyi an, fini avèk nou. Mesye ki gen zam nan men yo, nou santi n alèz konsa? Nou pa gen pitit, nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou pa gen frè ak sè. Si tout fwa lanmò ta pase pran w jodi an, moun ou yo, kòman y ap viv? dèyè w, ou pa panse ak sa? Jenès peyi m, ou santi w alèz konsa? Depi w jwenn kote pou w gade foutbòl, baskètbòl, depi w jwenn kote pou w danse ti pinèz, donk ou alèz konsa, e pa vre? Sa pa ka ret konsa, fòk sa chanje, fò n pran konsyans. Men jiskilè n ap pran konsyans? Jenn fanm, jenn gason, ou santi w alèz konsa pou w ap vann kò w pou yon plat diri, pou yon pen bere? Jenn gason, ou santi w alèz konsa w ap vann kò w pou yon tas kafe? Men kisa nou pè menm? Kisa nou pè menm? Mwen konnen dirijan nou yo soufri yon maladi yo rele blankomani. Paske depi yo wè blan, yo kòmanse pise sou yo, yo kòmanse ap tranble. Men nouzot, lajenès, kisa nou pè? Kisa nou pè? Nou pa ka leve kanpe. Sa pa ka ret konsa, fòk sa chanje. Wi, fòk sa chanje. Di blan bonjou dyab, l ap devore w. Pa di l bonjou dyab, l ap devore w. M ap fout di l bonjou dyab. Epi, si l ka desann mwen, l a desann mwen. Si m ka desann li, m a desann li. Men, nou pa ka kite Ayiti cheri nou an ap depafini konsa. Gen yon kriz de konfyans k ap vale tèren nan mitan nou. Wi, li gen plas li. Paske yo fè nou twòp. Yo fè nou twòp. Pa egzanp, gen yon dikton afriken ki di, lè w nan yon peyi, pèp la kouri vè lajistis pa gen jistis, li kouri bò dirijan yo pa gen repons, enben, se sèl lame ki ka pran desten peyi a pou redore blwazon peyi a. Men etandone ke nou pa gen lame, tout moun fè sa yo vle. Ah, yo konn sa yo t ap fè. Zòt konn sa l t ap fè byen. Lè l te disout lame a, olye ke li te refòme li. Antouka, nou lage de bra balan, se lanati k ap veye sou nou. Se pa vre? Jodi an, anpil Ayisyen ki deyò, sitou nan peyi Etazini, ap viv ak kè sote. Anpil strès. Gen k chita lakay yo, yo pa ka soti, yo pa gen travay. Kòman yo pral viv? Èske Ayisyen ki lib yo, k ap travay yo, ap sonje plonje men ba yo? C'est triste. C'est triste. Pandan se tan, peyi ap depafini, moun ap kriye, moun ap soufri, moun ap mouri. Atis nou yo, nou pa chante reyalite peyi an, mizè peyi a. Nou pa chante tankou Manno Chalmay, tankou lè frè paran, pou pèp sa ta pran konsyans, tankou Sanba Kesi, pou pèp sa ta pran konsyans, tankou Ti Pay, pou pèp sa ta pran konsyans pou n ta leve kanpe. E medam atis yo, olye n ap vann devan nou, gonfle devan nou sou sèn, ann chanje bagay yo. Peyi a pa bon, nou pa gen kenn valè. Ke n gen lajan, ke n pa gen lajan. Ke n te met cheve, cheve a te tonbe sou bouda nou, nou pa gen valè. Se Ayisyen nou ye. Mesye yo, kèswa sa n ap fè a, nou pa gen valè. Se Ayisyen nou ye. E leve kanpe, leve kanpe, pran konsyans, pran konsyans, leve kanpe. Nou pa gen kenn valè. Ke w te rich, ke w te pòv, ke w te posede pil byen, nou pa gen valè depi yo di Ayiti. Li lè pou n pran konsyans. Li lè pou n leve kanpe, sinon pita ap pi tris. Mèsi. Wi, pita ap pi tris, se pou n leve kanpe. Pita ap pi tris, se pou n leve kanpe. Si n pa leve kanpe, sa genyen pou l pi tris. Antouka, se te frè w, Marquis Saint-Val. Mèsi.